Alo, bonjour ou bonsoir, depandaman de ki lè w ap gade videyo sa. Donk, JRISI, agence de voyage, di w byenvni sou videyo sa. Donk, non pa mwen se Rogenel Toussaint. Donk, kite mwen prezante w, donk, JRS, JRS agence de voyage, donk se yon ajans de vwayaj ki twouve li, donk, nan riyèl Brigadeiro Machado Reis, donk, nan São Paulo. Donk, se nan yon kominote ki vrèman, donk, koni, donk, nan São Paulo, kote tout prèske, donk, Ayisyen ki nan Brezil konnen, donk, lè ou vin São Paulo, fòk ou vizite sa. Byen, ebyen, donk, biwo a, li twouve l la. Donk, kisa nou vin prezante w, donk, nan videyo sa? Nan videyo sa, nou vin pale w de vwayaj e ki vwayaj ki gen, ki posib nan moman sa, ki vwayaj nou menm n ap òganize. Avan tou, donk, rete nan videyo a, kite, donk, JRS prezante w yon ansanm de sèvis ke nou bay nan biwo sa. Ou menm ki bezwen fè natiralizasyon, ou bezwen kazye jidisyè, donk diman legalize nan anbasad Brezil, ou kapab donk rantre an kominikasyon avèk nou. Ou menm ki bezwen voye lajan pou fanmi w, donk ou kapab rantre an kominikasyon avèk nou tou pou nou fè sa pou ou. Donk san pèdi tan, ou menm ki bezwen voye minit sou telefòn fanmi w, ou menm ki bezwen pran randevou Polícia Federal, kèlkeswa tip de randevou nan Brezil, ou kapab rantre an kominikasyon avèk nou pou nou fè sa pou ou. Kite m di w tou, ou menm ki bezwen fè regwoupman familyal, nou se referans lan pou ke nou menm nou kapab donk oryante w e ba ou sèvis la donk san pèdi tan, donk kòm egzije. Byen, nou prale nan sijè prensipal la ki se vwayaj. Ou menm ki reve vwayaje, ki pa gen fanmi w Brezil, w ap tann yon viza imanitè, epi OIM pa janm ka mete donk randevou a la disponiblite w, ebyen donk JRS Agence de voyage pote yon nouvote pou ou, donk nou kapab fè w vwayaje, donk pasan pa donk la Bolivie oubyen Venezuela. Ou menm ki prè pou vwayaje, ou menm ki prè pou vwayaje, ki t ap tann vwayaj, ebyen rantre an kominikasyon avèk nou anba videyo sa pou ke nou kapab planifye vwayaj ou a pou ou, donk kòmsadwa, epi donk nan yon bat je ou menm ou vwayaje. Pa di m donk ke videyo sa li pa enpòtan pou ou. Ebyen, rantre an kominikasyon avèk nou anba videyo sa pou ke nou kapab pale donk pou kèlkeswa tip de sèvis sa yo nou sot di la. Ou menm tou ki gen yon lòt sèvis siplemantè ke nou pa di la ke w bezwen ki Brezil, ou kapab rantre an kominikasyon avèk nou. Epi konsa, JRS Agence de Voyage ki chita kò l nan riyèl Brigadeiro Machado ap ba w sèvis lan donk san grate tèt, san pèdi tan. Ebyen, peze nan bouton kote w ap gade videyo sa epi vini pale avèk nou pou ke nou menm nou kapab fè swivi avèk dosye w la epi talè konsa nan yon bat je epi w di Ayiti pa bay. Je vous espère. Pa di m pa di w sa. Si w rete Ayiti, bon, kounye a pa di se paske pa gen vwayaj ki posib, se paske w pa deside. Ebyen, JRS ap travay pou ou, ebyen, vini pou ke nou menm nou kapab donk ede w fè dosye w la kòmsadwa. Merci, à la prochaine pour une nouvelle vidéo.